tankou pye. Wi, paske mwen renmen lè yo pwoteje tout le plaj, rivyè, pyebwa yo, paske mwen pa renmen lè mwen wè peyi Ayiti a, yo pran pòz sa pa anyen epi yo disrespekte tout bagay, yo fè l sal, men mwen renmen BSAP pou tout travay y ap fè nan. M santi m ayisyèn, m renmen manje ayisyen, m renmen konprann fwi ayisyen, jwèt ayisyen, tout bagay. Men la, lè w grandi nan yon peyi, ou pran tou sa anndan w. Se la kote w santi patri w ye. Èske ti kòn ou te toujou, antanke timoun, ou te toujou reve w chantez, gitaris, chantez? M pa ka di m te reve. Se a 10 an konsa m kòmanse jwe gita, men se te yon fason pou eksprime santiman m. E m kwè se te petèt paske jisteman m pa konnen si mwen almann, si m ayisyèn, kisa m ye. Gen anpil chantez, gen anpil moun ki fè mizik ki sòti nan yon konfli de kilti. Nou te toujou yon ti jan moun andeyò. Kanmenm ann Ayiti, nou te sa yo rele yon, wè, bon, outsider, e ann Almay tou, lè m rive ann Alman, m pale alman, m sanble alman e tou sa, men m pa santi m alman. E tou sa, men m pa santi m alman. Lè m ann Ayiti, m santi m, men m pa sanble ayisyen, tanpri, konprann, alò. Anfèt, se nan mizik la ke m twouve idantite m. Fò nou pa bliye ke m te yon timoun timid tou. M te trè sovaj, m te trè bagay, men m te timid, m pa t pale franse. M nan yon sosyete kote moun yo di fò w pale franse, mwen m pale kreyòl sèlman. M abiye tankou gason, avèk jeans e tou sa, ti fi yo tous bèl bagay, sesi sela. Mwen m pa ladan, m ap monte cheval, m ap monte nan pye mò. Wè, m te. Se te yon gason manke? Wi, un peu ça. Wè, men an menm tan, m te gen anpil feeling tou pou gason e tou sa. Nou pa, se, m vin, epi se epòk kote nou pa t ap fè lòt bagay. Leswa, nou chita ansanm, n ap grate gita. M vle ke fi yo pa panse sèlman monte sou sèn pou chante, fòk yo vin mizisyèn tou. Jwe yon enstriman, fè efò sa, pase dè zè a jwe enstriman, ou pa ka jwe l avèk de zong longè sa, zong sa yo kout, zong sa yo long.